Léogâne, Jakmèl. Genlè w poko wè jan ra bèl. Sanble w pa janm al Pòtapiman. Genlè w poko wè jan la bèl. Lè m an sa fo, lè m ap fè maji. Se pa lakolè k ap fè maji. Nan men zonbi w ap pran frèt kach. Se anba tonèl w ap elaji. Pa ale m bouji. Genlè w poko janm fè maji. Lè w son w bout pa gen souf. Nan rezo sa se fason maji. Yeah, se pa se pa. Moun, sa depann nan lè ou pral gade entèvyou sa, se Batis Bourad, Satelit TV, ou konn sa nou ye deja, ou konn sa nou fè deja. Depi se bagay ki gen pwomosyon atistik, nou tout kote, nan tout aktivite. Jodi a n ap gen chans pou nou viv yon gwo gwo kokennchenn entèvyou avèk yon gwo bout atis. Rete sou chanèl la, pa bliye ba nou yon ti like, yon ti comment, epi fè plis moun wè videyo, abòne ak chanèl la. Kamera, zoume, nou pral rive sou atis la. Jan nou wè l la, nou ka remake l se 2 gwo tonton atis ki nan kay la la. Jodi a nou gen chans viv gwo kokennchenn entèvyou sa avè yo. Nou gentan konn vizaj sa deja, nou konn sa l ye deja avèk yon lòt atis ki la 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 nan kay la. Batis Bourad, mesye, m salye nou. Kòman nou ye? Bon, jan nou di la bro, n ap papen la, wè sa m vle di w la non. Léogâne, nou renmen w anpil, cheri. Wè sa m vle di w la, paske se menm, m santi kòmsi sit touristik lan, kòmsi ekstraòdinè. Lè fini la, nou sou plas Anacaona, e pa vre? Yeah, bon bagay. Plas Anacaona, sa vle di ou tou wè l sonnen de listwa. Epi m vizite plizyè lòt kote tou, tankou Mapou. Kòman pye Mapou a te rele ankò? E Mapou Danpis? Mapou Danpis, yo di m depi sou bagay yo, yo te la, sou ansèt nou yo. Di nou, Se patnè m, wi. Ok, m ap tann ou kesyon lan. Di nou non atis, e gen ti jèn ki fèk ap vini oubyen gen moun tou ki pa twò enfòme. Èske w ka fè yon ti prezantasyon pou nou, di moun ki moun ki ap pale la, ki atis ki nan kay la la? Alèz, ok. Pou tout moun ki pa konnen, mwen sa m vle di la non, se A$AP Jesus. Lontan non an se te A$AP Fresh, m fè mizik kòmsi kiltirèl, m fè divès kalite mizik tou, sa m di w la. M vini ak yon sistèm, didon, kòmsi sa ki nouvo tandans ayisyèn nan ki se trap tou, paske l vin tounen yon tandans ayisyèn ofisyèl, se akoz de nou menm ki se G-Shit, ou konprann? Epi nou gen nouvo veni nan G-Shit la tou ki se NBA, G-Shit. Yeah, yeah. Di nou non, èske sa ta vle di w ap fè yon karyè solo oubyen w toujou nan gwoup G-Shit la? Bon, gwoup G-Shit la li menm li toujou la. Wè sa m vle di w la non? Men m plis pran l kòmsi nan yon kontèks, kòmsi se yon empire. It's like kòmsi se yon, Wi, se yon anpir li ye, yon label. Sa vle di wi, nou menm nou gentan ka vole de pwòp zèl nou, yo pa bezwen nou mete nou a 3 pou n vole ankò. Donk, se poutèt sa nou chak de kote pa nou n ap chache de seri de bagay kòmsi antretyen, epi lè pou n reyini, nou reyini. Di nou pou gran piblik la, poukisa se stil sa a nou chwazi chante? E kisa stil sa a sinifye pou nou menm ki jèn k ap fè stil mizik trap la menm? Bon, sa se yon trè bèl kesyon, men ou konnen, tant jenès la ap evolye, tant bagay yo ap evolye, se tant nou menm ki pi jèn yo n ap evolye avèk letan tou, ou konprann? Nan moman an la, trap la se just yon transfòmasyon de sa yo rele rap la, li toujou nan hip hop. Donk lontan te gen toujou lòt atis rap, ou konprann, m te ka fè yon rap menm jan avèk Fantom oubyen Izolan, but kounya m deside fè l tankou se yon trap, like. Se jis yon bagay ki modènize, men se toujou le rap. Alèz. Donk di nou non, èske w se yon atis ki ekri pou tèt ou, oubyen gen moun ki ekri pou ou, e kijan sa fèt lè w ap chante? Èske se soti anndan w? Bon, vrèman vre, gen de pafwa m pa menm ekri menm. Se just baw baw. Baw baw. M freestyle. Men sa se enspirasyon pa w. Wi, enspirasyon yo vini like byen rapid. E ki jan datis, èske si n ap kalifye w, èske w se yon atis ki melankoli, kòmsi ki ekri, ki sosyal, èske w se yon atis ki angaje, ki stil de tèks ou ekri oubyen èske w se yon atis ki vèsatil? Bon, mwen menm, mwen menm m pap ba w manti, mwen menm m gen, m fè milti tandans. Epi m se yon atis kòmsi ki politòn tou, wè sa m vle di w la non? Sa vle di m fè plizyè bagay, plizyè stil, epi m fè sosyal, m panche sou sosyal, se sou sosyal ke m te kòmanse dabò, sosyo-kiltirèl. M fè ego trip, paske dèfwa m rive m fò m fè sa k laj mwen tou. Ou konprann? Sa vle di pou prezante atis lan, di kisa k gen lakay atis lan. Bon, m fè tout bagay nèt, m fè menm love, paske dèfwa, ok, m ekri selon sa m resanti. Ok, selon sa ou viv. E pa selon sa m viv non. Sa k di nan moman. M ka pa viv bagay la, epi m pale de li. Ok, ok, Se resanti m resanti l. Ok, ok. Sa vle di m enspire l. Ok, di nou non, depi kilè w ap fè mizik? Èske sa gen 1 an, 2 zan, 3 zan oubyen depi Bon, karyè atistik mwen la nan moman an la, li a 4 an, ou konprann sa m di w? Li a 4 an. But men m ap fè mizik byen avan ke sa. Paske jan m di w la, se freestyle nou freestyle, nou pa ekri, nou pa nan tout bagay sa yo, se just on beat ap woule, epi nou menm n ap lage, epi n ap fè resòti tout sa n te gen anndan nou. Ou ka wè menm nan yon grenn mizik tou, nou fè pase tout trè a karaktè de mizik sa yo, ki se sosyo-kiltirèl, melankolik, dramatik, ego trip, tout bagay yo nèt. Di nou non, ki premye mizik ou te ekri e ou te chante? Non, premye mizik m ekri m chante, se yon mizik nou pa menm konnen paske se yon mizik lè sa m te lekòl Roger Anglade. M te chante l kòmsi devan patnè m yo, m te ekri l men. Mizik sa ou pa t anrejistre l? Non, li pa t anrejistre. Sa e mizik m te ekri m te chante selon jan kesyon an fòmile. Ok. Men premye mizik ou te soti deyò, sa vle di ou te mete deyò, gran piblik la te viv, ki mizik li te ye? Se te Balèn Bouji. Balèn Bouji. Yeah, m di Leyogàn, Jakmèl, aktyèlman la nou Leyogàn. Èske ou ka bay moun yo yon ti punchline ladan, yon ti kal ladan pou yo wè ki atis ki la a vrèman? Ah, yo konnen l. Se Leyogàn, Jakmèl, gèlè w poko wè jan ra bèl. Sanble w pa janm al Pòtapiman, gèlè w poko wè jan la bèl. E pou m te ka di nou, tout sit touristik sa yo, yo vrèman joli, yo vrèman ekstraòdinè. Se petèt sa m se yon nèg ki vwayaje anpil, m fè touris lokal anpil. Pou le bon plaisir, mwen vini, m vizite yon, kòmsi yon pwovens. Paske m santi m nan sa. Di nou non, kijan atis lan viv? Èske atis lan viv de mizik oubyen l gen lòt bagay li fè de fason ekonomik? Èske mizik lan soutni atis lan? Gras a Dye, mizik, nou fè mizik kòmsi se yon pasyon. Men, m sibsiste de mizik tou, ou konprann, paske bagay toujou ap antre nan pòch nou, gras a Dye. Men, m gen kòmsi fanmi m, kòmsi paran m ki te trase yon bèl plan pou mwen deja, ou konprann? Donk, ou gen background, ou gen bagay dèyè do. Ekip solid de mwen, nous sommes solides. Gras a Dye. Di nou non, kijan antouraj ou wè w antanke mizisyen, antanke trapper? Ah, antouraj mwen wè m se yon nèg ki crazy anpil, ki wè tout lòt bagay yo, oh misye fou, misye tèl bagay, men yon sèl bagay yo toujou ap di, misye se yon vizyonè, misye gen pou l rive lwen. Di nou non, kòman w ap viv? Èske w se yon moun ki selibatè, marye, ou gen pitit? Fò ti pale gran piblik la. Non, men m pap ba w manti men menm e trip m ap trip nan fim nan la, yon vedèt mwen ye, ou konprann sa m di w la. Sa vle di pa bay madanm. Non, pa bay madanm pou lenstan. Sa m bezwen la non, pou lenstan. Pou lenstan. Men m panse refè vi m tout bagay epi m gen la femme de ma vie ki nan kè m. Mwen bezwen la non, men ki poko ka. Ou konprann? Di m non, m konnen nou gen gran rèv, mesye Trapper, ou menm pèsonèlman, ki rèv ou genyen antanke chanteur? Bon, mwen menm, si m ta di w rèv mwen, kòmsi m ap wè l yon ti jan twò, twò ekstravagan pou m di l, paske l pral kite ribrik Trapper a, ribrik kòmsi ti jèn yo. But m di, ban m di nou kèlke nan vizyon m. Ok, vizyon m se ke, wè jan w wè m ap fè plizyè ti vwayaj kòmsi nan pwovens sa yo la. Pa egzanp, pou m posede kòmsi pa mal de teritwa, ou konprann sa m di w la, pou m te ka jis eksteryorize m nan tout kote nan peyi a, ou konprann? Konsa tou, m ap kapab fè de seri de bagay kòmsi sosyo-kiltirèl jan m vle fè l la, ou konprann? Epi fò m te ka fè anpil antretyen, ou konprann? Se yon antreprenè m ye, yon CEO, se antrepriz. Donk Asaph vle kite non l lè l pa la, li gen enpak li nan peyi a menm. Alèz, m mèt di se mesye ki vye kòm mwen ki pou m chanje non m, manman m ap chanje non m, li pral chanje l sou non pa l, ke li remarye, li rele Parker kounya, m pral rele Parker, but non an se Cuvier Marc Daniel, m mèt mete Parker menm lè l poko sou bagay yo. Tèt chaje. Paspò nou la, tout Paspò nou la, tout bagay nou. Di nou non, e kòman relasyon an ye ant lòt mesye DJ yo, e dènyèman m wè nou te soti nan la fè 100, e ki èske se menm bagay la, menm relasyon Katò, lòt nèg yo, kòman sa ye? Bon, m pap ba w manti, se toujou vrèman armoni an, but men pa pafèt armoni. Ou konprann sa m vle di la? Wi, se lòm, nou se lòm, nou konprann sa. Alèz, se pa pafèt armoni, men se pa kòmsi gen de seri de ti yin yang oubyen de seri de trash talking. E pa bagay sa yo. Se jis ke se yon bagay ki vrèman tipikman biznis. Ou konprann? Chak moun gen de seri de bagay yo ap regle. Sa vle di lè pou n jwe, nou jwe. Lè pou n jwe, nou jwe, solidè, bow bow, toujou big team, G-shit. Ok, èske G-shit nan moman sa gen yon pwojè e n ap travay an nou menm? Bon. Ki se swa mixtape, album, m pa konnen jan nou rele l la. Si se pou album, nou gentan gen album deja. Sa k vin genyen G-Shit la li menm li pa vle kòmsi lage de seri de bagay pou l ap pase konsa jan w wè bagay yo ap pase nan lari a. Lòt atis yo, sa m vle di w la non. Bon, sa vle di, nou menm fòk nou gentan mete ban dèyè nou chita byen. Ou konprann nan sans kòmsi fòk tout papye nou yo regle pou si yon moun poste mizik nou pou nou te ka pran kòb moun sa nou mare l, nou fè l peye amand paske lè konsa fòk views nou vin pou nou. pou n te ka fè milyon, pou n fè a sou YouTube, pou n gen plak donè nou, tout bagay. Men si 15 moun, 20 moun poste l, kòman n pral fè fè l, hein? Donk n ap jis regilarize bagay yo, mete yo nan nivo pou n fè biznis, real Yeah, trè pwofesyonèl, straight pwofesyonèl. Ok. Like, nou gentan pwofesyonèl deja, n ap pwofesyonalize l plis, kòmsi. Men èske nou gen yon label ki pran nou, ke nou siyen, kòmsi? Non, nou menm ki se own label nou, sa vle di nou se pwòp label nou ki se G-Shade Label. Wè. Ah, G-Shade Sa k rele self-made la menm. Alèz, nou se self-made menm. Bon, men tipikman pou mwen, se yon self-made mwen ye la. Sa yon pwodui de mwen. Ok. C'est moi tout craché. Ok. Moi, c'est moi. Ok. Donk nou pral antre nan kesyon ki plis pèsonèl yo. Nou pral pale w kòmsi de bagay ki yon ti jan iwonik. Ki manje w pi renmen? Bon, mwen menm m pap ba w manti. Depi se divèsite, m renmen tout bagay kòmsi ke, paske m poko ka di ki manje m pi renmen, paske m poko manje tout manje ki gen nan mond lan. Non, m ap pale w nan an Ayiti la. An Ayiti la, kòmsi depi w piti, ki manje w pran plis plezi ladan l? M gen plizyè preferans, men m te renmen labouyi anpil lè m te piti, kounya la si yo ban m yon plat labouyi. Ki labouyi? Farin oubyen? Farin mayi, men kounya si yo ofri m yon labouyi la, m pap twò sou li. Ou konprann? M pa vrèman, m pa gen yon preferans nan pla. Ki, ok. Men m se yon gran manjè. Gran manjè, ou manje anpil. Alèz, wi. Ou ka pran 2 bòl, 3 bòl. Diferan kalite, frape. Èske Asap renmen gwo fanm, ti fanm, ti bouda, gwo bouda? Varyete. Varyete, sa depan. Menm jan m manje a, e konsa m fè tout bagay yo tou. Èske Asap renmen anpil fanm, li renmen fè sa nou rele, I mean, krèy? So, kisa Asap renmen? Non, non, Asap pa konsa. Men kijan Asap ye? Asap li menm li se yon moun kòmsi lè li angaje l, li angaje l pou de bon. Ok. Sa m vle di w la non, men Asap se yon vedèt menm jan a tout vedèt. Ou konprann sa m vle di w la non? Gen de seri de ti mango sou wout la, sou pye a, k ap keyi tou, wè si yo tonbe atè, mango pete, mèt jaden pile deja. Nou la, men tout sa pase sur la route, men Asap li menm li toujou gen moun pa l regilyèman. E Asap nan repitasyon kòmsi moun li frekante, li vrèman strik nan sa tou. Di non, Asap se moun ki sèlman pran fanm oubyen Asap pran gason tou? Oh! Non, gen de seri de kesyon, mezanmi. Kòm peyi a ouvè, sa m vle di w la, non, fò nou ouvè kad la kounya. Non, men peyi a pa bezwen ouvè twòp konsa paske Asap li menm p ap janm ka nan gason. Sa fè sa. Asap gentan se yon tòg deja, gade Asap. Paske m konn tande nou di gen tòg cheve long, dye depi do fele. Bon, m pa konn si w se youn ladan yo. Non, non, gen bagay sa yo nou menm, nou pa menm konn bagay sa yo menm. Paske I was in the state, Miami, Florida, an sa m vle di w la non. So you, We used to bang, we used to banging shit, nigga. OG. Ou konprann? OG shit. Paske men menm wè li, ok, men m pa gen pwoblèm avèk yon moun oryantasyon seksyèl li, but yo, you hell fuck now, ou pa ka vin poste bò kote m pou vin degaje santiman seksyèl ou opoze bagay oubyen maskilen, maskilen. Men m pa bay manti, m pa gen pwoblèm ak fi feminen, feminen. So, di nou non, ou vyole yon fanm deja, ou kenbe fanm deja? M pa vyole fanm non, men m p ap ba w manti. Fanm nan ka annik deplase epi li di m konsa ke, oh, sa m p ap fè dis, m p ap fè dat. M di, enben ok. M t al chache w, al lakay ou a pye, m pa pral depoze w, kounya m fin mete l nan yon pozisyon, fò l fè sa. Asap bat laponyèt deja, li renmen laponyèt, souvan? Chak kilè konsa ou bat laponyèt? Chak lè m wè yon ti fanm ba anvi kòmsi al mete m nan yon lòt moun oubyen m vle kenbe m nan mwen menm, mwen fè l. Sa vle di m pa anvi frekante nenpòt moun nan peryòd sa yo. Apa de mizik, ki pastan Asap? Apa de mizik, sa k pastan m nan, m pa ka di l vrèman vre paske m pa yon moun ki konn bay manti. But m ka di se, apa de mizik, ki sa k pastan m e Bondye. Bondye. Spiritualite. Sa vle di ou se nèg ki renmen priye, ki renmen solitid, rete konsantre. Bon, m plis renmen medite nan sans priyè a pito. Ok, medite. Wi, paske priyè a se lamante tout bagay nèt. But mwen menm m gentan m pa nan pozisyon pou m lamante ankò, m an pafè koneksyon avèk God la. Donk se medite m medite, m diskite avèk God la. Èske Asap se yon nèg ki pozitif oubyen se yon nèg ki gen plizyè, ki pa Bon, ok, men pou mwen, pou mwen, bagay la se yon balans li ye, sa m vle di w la non, m p ap di 50-50 non, men m ap di, ou pa konn sa k byen, ou pa konn sa k mal. Selon konsèy m ka ba ou. Paske tout sa k pa bon pou youn, li bon pou yon lòt, ou konprann sa m di w la non? Sa vle di Asap, ou mèt di ke l se yon moun ki optimis paske l toujou panche sou sa k ap fèt, k ap bon pou li anvan. Donk jèn k ap vini, k ap gade entèvyou sa yo, ki wè w se yon modèl pou yo, ki konsèy w ap ba yo? M ap di yo toujou kwè nan tèt yo, men pa swiv tèt yo dirèkteman, swiv kè yo a tèt yo tou. Ou konprann? Paske kè a li menm li nan yon pakèt bagay. Tankou si w pa gen kè, w ap di konsa e kè brize, no heart, jan trapper yo di a. Ou konprann? Ou p ap janm ka reyalize anyen nan vi pa w. W ap gen 45 an, 60 an, ansanm lezòt, ou p ap janm tou marye, ou pa gon fi avè w nan yon kay, ou pa gon fwaye. Paske yo pral di, men, men, mawozo, bagay, non. Fòk ou gen tèt la epi kè a. Swiv tèt la, swiv kè a, analize tou lè de epi fè yon chwa. Sa vle di chwa w nan men w, avni w nan men w, desten w nan men w, tout afè w nan men w. Fè sa w vle! Di nou non, ou nan vil Leyogàn la, e la Cité de la Anacaona, kòman moun yo resevwa w? Kòman w santi akèy la ye bò kote w? Oh, m santi m vrèman fyè paske si kameramann nan ka fon pran background nan, ba, m pa gen pwoblèm, kòmsi tout moun la yo ka avè nou, ou wè sa m vle di w la non? Nou gen moun sa yo la. Ou mèt vire, yeah, kòmsi, omwen kanmenm. Sa vle di k ap asiste sa k ap fèt la kanmenm, nou wè kòmsi travay la fèt. Menm lè nou mande moun sa yo eskiz, ou pa bezwen twò fokis sou yo non cheri, vin sou mwen, pote l ban mwen. Yeah, epi atis mwen an tou fò l di nou de mo paske misye alèz. Ban m tou pase l li tou paske ou konnen atis la li menm se enjoy li vin enjoy tou. Sa epi men m pa ba w manti animatè, m off wi amò. Ah, bon bagay, n ap fè efò, e Leyogàn, e Leyogàn. Fon kanpe tou, fon kanpe. Fò fon kanpe, fò Check, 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 se ba atis Brad. Tou, epi bagay la se Grenn 5, nouvo label la, wè sa m vle di w la non. Grenn 5 se nouvo label nou gen. K ap pwodui nou oubyen se pa nou? Pa nou. Se pa nou. Oh, Grenn 5, Grenn 5, Grenn 5. Sa vire pa dèyè, se pa fake shit, sa e manman m ki fè l pou nou, straight shit. Se pa fake shit, se straight shit. Straight shit. Ou di w pa t konn sa voudou. Ou pran nan voudou. Ou wè lougawou. Zonbi nan kay ou. Ou gen pran vwa ou. Kounya gad tray ou. Yeah, w ap woule chaplè, w ap fè ti komik. Pandan mwen gentan Latibonit. Mwen gentan tcheke Tati Monik. Zonbi m pi rapid kon pati Sonic. Pran souke tchatcha, vanpi kou djadja. Lèt nan bouda w ka tou fout pran lari. Ey, zonbi w gentan nan kanari. Sanm ou gentan w pran lari. Èzili Dantò, manman.